Bonswa tout moun, bonswa tout les super branchés de Radio Zion Voice e tout moun k ap swiv nou yo, tout zanmi entènèt yo e tout zanmi ki sipòte nou yo, nou di bonswa, bonswa. Jodi a se samdi 19 e nou vini avèk yon nouvèl videyo pou ou e pou yon emisyon An nou fè yon ti pale. E nou tout konnen ke emisyon An nou fè yon ti pale a se yon emisyon ki host an by mwen menm, Mesye Pierre Simon, se mwen menm ki host emisyon An nou fè yon ti pale. E aswè a ke mwen ta renmen pale de yon sijè, de yon sijè ki t ap trè bon, ki trè enteresan. E sijè a se Ayiti devlopman, kilè n ap devlope? Sijè a se Ayiti devlopman, kilè n ap devlope? Enben, an nou fè yon ti rale ti chèz ba w e pran kaye w, pran plim ou, epi kòmanse pa make kesyon yo, epi w ap rann mwen yon sèvis ke lè kesyon yo vini, ke w ap just ale anba live la, anba videyo a, epi kote ki ekri comment yo, anba kòmantè a, kite yon kòmantè, epi w va di nou ke kisa ke w panse de sijè sa a. Ayiti devlopman, kilè n ap devlope? Enben, an nou kontinye. Pou n ka kontinye, ke an nou pati avèk pawòl sa yo. N ap gade pou n wè ke gen yon sèl bagay k ap fè lapli e le beau temps sou rezo sosyo a, se yon afè de yon fim ki te soti pa le fils du président, l'ancien président Joseph Michel Martelly. E Olivier Martelly ki te soti yon fim avèk plizyè lòt atis, ke fim nan rele Vakans. E si w ap tounen atravè rezo sosyo a, e de Facebook, de Twitter, de TikTok, ke n ap wè gen yon pakèt kontwovèsi ladan l de fim nan. E swadizan ke fim nan swa li pirate, anpil moun gade l gratis, e gen yon pakèt pale anpil k ap fèt dèyè fim nan. E nou gade nou wè anpil konpatriyòt ki ap fè de kòmantè, e gen kòmantè ki konstriktif, gen kòmantè tou ki destriktif. Enben, aswè a nou pa la pou nou vin detwi sa yon moun fè, men nou ta renmen pale de yon afè de konstriktif. E an menm tan m di konstriktif la tou, e si nou te fè yon erè, erè ke nou fè a tou, ke m ta pral eseye fè nou wè ke ki kote nou fè erè a, kisa nou te ka fè. Sa fè ke m vin ak sijè a, m di Ayiti devlopman, kilè n ap devlope? E se byen, pou pati. E si m di w ke m pa t wè fim nan, mwen wè l. Piske fim nan leak nan entènèt, so tout moun ap moute pou yo gade l. Mwen te wè li. Mwen wè fim nan nan entènèt vrèman vre. Mwen wè mizansèn nan, e mwen wè aksyon yo, e mwen wè ke drama a, mwen wè ke role play la, e sa te reyèlman, mwen gen kote mwen ri, men gen kote tou ke m ap panse, m poze tèt mwen, poukisa? Etanke konpatriyòt ayisyen, moun ki sot Ayiti, ki fèt Ayiti, e kòd lonbrit mwen antere Ayiti, Ayiti nan kè m, ke etanke konpatriyòt ayisyen ke m te kòmanse ap panse. E nan fim nan, kèlkeswa fim ke yo fè sipoze gen kritik, selon sa k ap di nan rezo sosyo yo, men kritik pa m. E gen plizyè konpatriyòt ki fè kòmantè sou li tou, e sou sa ke m ap di a tou, m dakò avèk anpil ladan yo. Le pli souvan ke lè w ap moute yon sinema, e si n ap pran egzanp, e nan peyi, bon, m pa pral di Etazini, Etazini se Hollywood, an nou pran peyi ann End. Nou wè ke moun ann End yo, y ap devlope seryezman nan fè mizansèn. Yo fè aksyon kankou blockbuster Hollywood yo, yo fè aksyon, fim aksyon, e yo fè fim drama, m ap pale w de Endyen yo, yo fè bèl fim. E nou menm Ayisyen tou ke nou ap fè efò, nou fè anpil komedi, e ke nou fè anpil ti fim, ti feyton, e drama tou, ke jis pou nou ka retire strès lakay moun yo. M di bravo avèk moun k ap travay yo, atis k ap travay yo. Men ke sèl kritik ke mwen genyen pou fim nan, anvan m rive nan kritik mwen an, e m t ap pale de ann End, nou wè ke yo fè yon pakèt bèl e blockbuster video, epi lè ke w ap fè yon sinema tou, w ap gade pou wè tout fim ke w wè k ap moute, kisa yo fè, ke yo pwomonte peyi kote yo soti a. E menm ke fim nan gen sèn k ap jwe nan lòt peyi, men ou toujou wè ke kredi ke peyi yo kòmanse, kòmanse pa peyi yo. E ke, pa egzanp, si nou t ap gade yon, m ap pran yon tip de fim de endyen, e bon, m pa ka ba w yon non egzakteman, lè w wè fim yo ap kòmanse, premye kote ke yo moutre w, yon kote ki rele Mumbai an India, se li yo moutre w, y ap moutre w de enfrastrikti, bèl otèl, bèl wout, bèl bagay sa yo. Se sa yo moutre w ke lè fim nan ap kòmanse, paske fim sa a li fèt e pou Endyen yo gade l, e ki menm ke yo gen e sibtit oubyen subtitle an anglè, e pou moun an anglè ka wè l, men se nan lang pa yo fè l, paske se moun lang yo k ap gade fim nan. Yo mete l an anglè, dekwa ke si gen lòt nasyon ki vle gade l tou, yo ka gade l an anglè. W ap wè ke se peyi yo kòmanse pa pwomote, epi yo pwomote la tourisme. Ok, yo pwomote touris pou vin nan peyi yo, pou vin fè envèsman, e se sa yo toujou konn montre w nan kòmansman fim yo. Men ke nou gade nou wè ke, m pa di ke ti mesye lakay yo pa fè sa, gen anpil feyton m gade mwen sou entènèt la ke m wè ke y ap fè pwomosyon pou touris pou les Côtes des Arcadins. Bravo mesye, e nou chwazi yon kote ke nou wè ke ki bèl, epi pou n ap kòmanse fè ti pwomosyon, menm ke nou fè an anglè yo di aerial footage, kote yo pran drone yo, yo met anlè pou yo ba ou yon bèl imaj overview de area a, e kòman ke Kot Akaden bèl. E ti mesye sa yo ki fè sa yo, m di bravo pou yo ke y ap pwomote le tourisme. Men nan fim ke Vakans ke nou t ap gade a vrèman vre, e si w ap fè yon fim pou les Haïtiens, li rele Vakans, e si se vakans se a lòt peyi ke w prale, le plus souvent tou, at least ou te ka ba nou yon ti apèsi ke at least ayewopò lakay nou an, menm ke nou pa gen bèl bagay pou nou montre, ou ta ba nou at least ke ou kòmanse nan fim nan de mezon lakay ou, ou di bon, e lekòl fini, nou pral pran vakans. W ap montre nou Ayiti lakay nou, montre w lakay nou, e menm ke se nan yon peyi etranje ou prale, ke w ap wè ke ou sot nan yon peyi ou ale, at least ou mete yon kredi te lakay nou ladan l. Paske se pou Ayisyen ke w ap fè l. E lè m ap gad kòmansman fim nan ke nou wè ke e kredi a montre w avyon ateri, kisa y ap montre w? E de bèl wout, ok, e w ap wè Vèdik ki pase anlè anba, e an Ayiti nou gen yon ti Vèdik, e yon sèl ti kal Vèdik la sou wout ayewopò a sèlman n genyen tou, pafwa tou anpil fwa ke nou wè ke e nou sal, li byen sal. E w ap wè moun yo fè grafiti sou li, penti, fè tout bagay sou li, m pa di nou pa fè art, men gen de bagay ke nou genyen, so si n te kite l nòmal nan jan l te ye a, li t ap pli bèl. Ok, li t ap rete pi bèl. Yo fè grafiti sou li, epi tout bagay sa yo vini, yo fè l parèt tou lèd. E se sèl ti vèdik sa ke n genyen. Nan kòmansman fim Vakans lan, w ap gade pou wè ke yo fè pwomosyon pou la Repiblik Dominikèn. E sa m ap di paske se nan vil Sendomeng ke l fèt. E sa se yon premye kritik ke m genyen pou fim nan. Paske yo montre w se la Repiblik Dominikèn y ap montre. W ap fè yon fim pou Ayisyen, men se w ap fè pwomosyon pou la Repiblik Dominikèn. Kisa w vle di avèk tout Ayisyen yo? Ki vle di peyi nou an pa yon kote pou viv. Peyi nou an li envivab. Peyi nou an se kankou ansyen prezidan Lèzetazini an te di konsa ke nou se yon peyi de bwat fatra. So, sa se imaj sa ke ou bay Ayisyen. E sa fè w wè ke pifò frè ak sè nou yo, y ap chache yon fason pou yo kite peyi Dayiti pou y al viv nan lòt peyi. Frè m ak sè m yo, pou m ka di nou, si n ap fè yon bagay, an nou fè yon bagay konstriktif, jis pou n ka ede. Epi gen yon pakèt tole k ap fèt sou entènèt la. E nan tole ki sou entènèt la ke nou wè ke swadizan di ke youn nan aktè yo, mesye Olivier Martelly, ta pa kontan, e anpil moun mete tit ke li kriye e de envèsman ke li fè nan fim nan, epi fim nan bay gratis. E gen moun ki reponn li, moun yo di konsa ke, e se menm jan tou ke lè w pran piman, lè poul pran piman, bon, jan yo di mo yo a, sela vle di ke lè yon moun pran piman nan je, jan w wè poul la pran nan, jan w pran nan tou, se konsa ke yo santi yo. Moun yo ap pase de fristrasyon ke yo genyen ke pandan ke les 5 dènye ane ke l'ancien président de Joseph Martelly t ap dirije peyi a, ke nou te gen anpil opòtinite pou nou te devlope. Sa fè wè tit la di, Ayiti devlopman, kilè n ap devlope? A wi ke nou konnen ke nou te gen yon kòb egzakteman ki te la pou le développement des pays, men kòb la li pase de kote kochi. Kòb la, sa yo di ke yo fè a, ke moun pa wè kisa ke yo fè. Pa egzanp, ke nou pran le fils du président, ke m kwè ke yo ta ba li reskonsab, e li di l ap mache a la jenès, e l ap bati plizyè stad pou pwomote foutbòl. Nou tout Ayisyen nou renmen spò, men nan moman ke aprè 12 janvye, tranbleman de tè te fin kraze Ayiti byen rebati, e m pa kwè ke se stad ki te priyorite nou. Sa k te priyorite nou, se les infrastructures publiques pou pèp la bezwen, tèlke lopital, lekòl, wout. On peyi pa ka devlope san l pa gen wout. Ok? On peyi pa ka devlope san l pa gen swen de sante. Ok? On peyi pa ka devlope si ke ou pa bouste edikasyon peyi a. E m ap tou di tout moun k ap koute m nan entènèt yo pou tande. Bagay sa yo li nesesè. Se sa k ta sipoze priyorite nou, ok? E rekonstwi enfrastrikti piblik yo, sa ke peyi a ap bezwen pou li avanse. Ok? Fò nou gen bon lopital, fò nou gen wout, fò nou gen bon lekòl. M byen kontan nan kòmansman fim nan ke ou wè ke yo moutre w ke yon otowout, ke nan kòmansman fim nan, otowout nan Sendomeng. Ayiti, n ap di autoroute de Delmas, m pa wè otowout la. On wout, sela vle di li pa yon highway, li pa gen exit ladan l. So, toujou gen anbouteyay ladan l. Lè m di otowout, m di otowout yo toujou gen, konn gen anbouteyaj. Sela vle di ke se yon wout ki mennen w de pwen A a pwen B. E dayè tou an Ayiti ke nou pa gen plizyè wout ki pou mennen nou de tèl kon, se yon sèl wout ki mennen nou de yon zòn. On sèl soti, on sèl antre. E sa fè ke n ap gade pou n wè ke Matisan bloke, moun pa ka al nan sid. Oke? E yo bloke Kwadèboukè, moun pa ka al nan lòt depatman sant yo. Oke? Si yo chwazi pou yo bloke, mesye Site Solèy yo bloke wout 9, bloke zòn wout nasyonal nimewo 1 bò zòn Bon Repo yo, moun pa ka moute ale nan zòn Okap. Paske nou pa genyen plizyè wout, nou pa gen sa nou rele otowout la, kote machin yo gen yon vitès pou yo kouri. Sela vle di ke ou p ap wè ke ti machann ap vann bò lari a, ou p ap wè ke pyeton sou otowout la. E nou tout nou vwayaje, nou tout nou wè ke kote gen de otowout. Oke? E menm kwè ke ansyen prezidan an, ke tout tan lè l vin fè kanaval a New York, li sou Eastern Parkway. E lè l vin la nan Florida, ke li wè nou genyen Florida Turnpike, li wè nou genyen Interstate 95, nou genyen Interstate 595, nou gen plizyè otowout si w ta bezwen ale yon zòn de yon lòt zòn. Gen ladan yo se wout ou peye, gen ladan yo tou ki gratis tou, e nan wout gratis yo tou, men wout sa yo se otowout, ou pa wè pyeton k ap mache ladan l, ou pa wè fatra ladan li, sèl bagay ke ou wè sèlman se polis woutyè yo ki sou li k ap veye w si w ap fè eksès vitès. Ok? E si w ale di kote Pari tou, w ap wè ke moun yo di konsa ke y ale yo genyen le périphérique. E periferik la, se kote ke moun yo ale, e machin kouri a grand vitès. Ok? Si w ale di kote an Almay, yo genyen sa yo rele de Autobahn. Ok? Se kote ke pou machin yo kouri avèk haute vitesse. E tout kote sa yo gen highway. Nou wè la Repiblik Chin, ekonomi l mache, gouvènman an li envesti anpil nan wout. Pou ekonomi w mache, pou danre w ka antre de yon zòn a yon lòt zòn, dwe gen enfrastrikti wout, woutyè. W ap wè ke chinwa yo, yo fò nan fè wout. W ap gade wè ki valè efò ke y ap fè, w ap wè ki jan ke ekonomi yo ap mache, kòman yo prale lwen. Men nou menm, nou pa bay priyorite yo, nou pa bay sa k priyorite yo. Wi, e kòm m te di kritik fim nan, se sa ke yo te moutre ke otowout. Dezyèm bagay ke yo moutre nou ankò, ke yo moutre nou ke yo lwe yon, bon, m bliye kijan yo di mo anglè, yon kay ki lwe, lwaye pou yo k fè vakans la, ke yo lwe l, kay la tou meble, e m bliye kijan yo di sa an anglè. Epi, e ou wè ke yo mete yo nan kay. Nan kay ke yo mete yo la tou, ki kote ke ou wè li te? Nan Sendomeng, yo gen yon bèl vilaj, yon bèl vila, epi ke yo rete. Men, pou nou atire touris, yo menm ke yo panse yo travay pou atire touris ki pa twò lwen avèk plaj yo. Ke mwen ale nan kèk ti videyo ke m pral moutre nou, e kisa ke m panse. Ke mwen chanje kamera ekran pou n wè. Sa a, se Site Solèy. Dèyè sa a n ap gad la, ke nou wè ke nou gen yon timoun ki plen fatra, nou wè de twa ti bato e ki nan kwen an la, epi nou gade nou wè labou, fatra, epi la a ka tounen, Site Solèy ka tounen premye kote lè yon avyon ap soti, kèlkeswa peyi l vini an, lè l al rantre nan bè de Pòtoprens lan, premye bagay li pase se sou tèt Site Solèy. E lè l pase sou tèt Site Solèy, se sa yo ke l wè. Ok, pou nou atire touris, ke nou ta dwe genyen de bèl imèb. E bèl imèb pou nou ta genyen yo, e pou nou ka prezante peyi yo a touris, pou touris vin envesti. Sendomeng nou wè k ap avanse a, ke yo envesti anpil pou touris ka vin lakay yo. E pa pou di yo pa gen ensekirite, yo gen ensekirite tou. Men yo chache yon fason pou yo manage ensekirite a. Yo chache yon jan pou yo pran swen ensekirite a, dekwa pou touris yo pa pè, pou touris yo ka vin envesti. E nou konnen ke chak gouvènman pase ke nèg yo jwenn kote pou yo fè gaspiyay. M ap pran egzanp avè nou. Nou gen yon enstitisyon ki rele le palman. Se youn nan enstitisyon ki manje pi fò lajan peyi a, ki gaspiye pi fò lajan peyi a. Mesye yo chita nan yon chanm, mande sa y ap regle. Djòb yo pou yo te vote lwa, e mande yo nan nonm de tan nan manda yo konbyen lwa yo vote. Paske yo jwi de tout kalite benefis. E sa fè w wè gen anpil moun k ap chache mwayen pou yo rete nan enstitisyon palmantè. M t ap tande ke lansyen, m t ap tande ke, e pa lansyen, le président du Sénat k ap pale, k ap di konsa ke li gen dwa etanke prezidan, ke si pou l bay yon, li ka bay yon ansyen senatè oubyen senatris pou fè l kado yon machin. Men byen an pa byen pa w. Se pa kòb ou ki te achte l. Kòman pou w fè kado l la? Se byen leta l ye. Si moun nan bezwen machin nan, ou pral mete li nan oksyon, w ap likide l. Moun nan vle achte l, l ap achte l e kòb la ap retounen nan trezò leta. Mesye met sa nan tèt nou. W ap likide l. Nan vil ke m ap viv la ke tout machin piblik yo, leta pa just bay moun li konsa. Si leta vle bay li, li ba ou li likide li, li ba ou moun li, li mete l nan oksyon, ou menm ou vin achte l a ba pri. Kèlkeswa ke sa w wè k t ap fèt nan meri a, si meri a ap chanje, ap chanje machin ki konn koupe zèb yo, e gon kote ke likide yo, si yon moun ki vini, ou vini achte, moun ki bay kòb ke yo vle vann li an, ke moun ki bay li avan, moun nan jwenn li. Men yo kòmanse a yon pri ba, si gen moun ki bay plis tou, pafwa yo konn vann li plis kòb ke sa yo te antisipe pou li a. Yo likide yo, epi ankò tou, o gran piblik, e gran piblik la, li vle l achte. Men, m ka konnen moun yo nan Sena a ke yo ka gen premye priyorite si yo vle achte l, yo menm, y ap achte l pou yo peye l. Le Sénat ayisyen se youn nan enstitisyon ki gaspiye pi fò kòb peyi a. E sa fè tout lajounen w wè y ap batay, anyen pa bon pou yo. Men pou n retounen ke m di w se youn nan enstitisyon. Yo gen tout privilèj. E privilèj mesye sa yo genyen, m pa kwè yon senatè ameriken genyen l. M pa kwè yon senatè lòt peyi genyen l. Paske mesye yo, yo p ap peye gaz, yo gen fich gaz. Oke? Fich gaz, machin gouvènman nan men yo, gouvènman ap met gaz pou yo, gouvènman ap ba yo rezidans prive. Nan lòt peyi yo, yon senatè depite, li gen pwòp kay li. E pa leta ki ba, ki peye kay li pou li. Li gen pwòp kay li. Leta gen yon salè ke l peye l, e de salè sa ke l dwe viv menm jan avèk tout sitwayen. Menm jan avèk sitwayen ou wè k al travay nan faktori yo, yo ba yo yon salè, e de salè sa l viv, se yon djòb yon senatè ou vin fè, ou vin reprezante yon peyi. Menm ke yo ba w kèk privilèj, a tout yo gen tout privilèj sa yo, pa gen pèsonn ladan yo ki pran konsyans. An nou gade pou n wè. N ap gade slump e Site Solèy la. Gade. Pil kòb k ap gaspiye nan palman an, e sa ke m kwè ke ansyen, le défunt président t ap eseye l di konsa ke kòb palman an li ta pral rebati plizyè bagay. Gen anpil moun ke, anpil politisyen t ap pran tèt pèp la, fè pèp la vin avèg, yo pa wè kisa k t ap fèt la. Gen anpil bagay ke li fè li pwouve yo. Ok, e kòb wout te konn koute nou, li pran lòt kontra lòt kote pou wout vin koute nou mwens kòb. Li kòmanse fè plizyè wout nan zòn ki rekile yo, wout yo fèt. Li kòmanse fè anpil lòt lekòl kote k bezwen lekòl yo. E mesye palman yo, sa yo t ap fè? Yo t ap koupe zèb anba pye li, goumen tout lajounen, se afè kòb yo t ap regle. M kwè ke konfrè m dènye fwa te fè nan yon videyo t ap moutre nou, e gen plizyè konfrè k fè videyo moutre w ke kisa palmantè yo fè nan palman an, se joure. E gen yon kote m kwè ke Gracia Delva di nèg yo se afè gwo kòb yo y ap regle. Sela vle di ke yo bezwen ministè, sela vle di ke pou yo ka souse manman bèl peyi a. Lè y ap souse manmèl peyi a, yo souse bèf la nèt, jiskaske bèf la rete zo ak po sèlman. E a tout sa yo benyen souse l toujou. Enstitisyon sa a, li se yon kansè pou la nasyon. E sa fè ke konstitisyon nou an bezwen chanje. Pou n retounen ankò de fim nan, m moutre w ke fim nan fèt nan yon resort nan Sendomeng. M pa di Ayiti pa gen resort. Wi nou gen. E menm ke se te pou nou l te ye, nou vann li a etranje, men nou gen resort tou. Nou gen yon resort ke touris vini, men kòb la pa vin nan pòch nou. Si nou genyen ke resort de Labadi, li pa apatyen a nou menm. Li apatyen avèk Royal Caribbean. Ok? Menm ke yo gen yon taks yo peye leta, men li pa apatyen a nou menm. E gen lòt resort tou, e sa yo rele Royal de Cameroun. Ok? E dènye fwa m te moute sou sit yo, m wè se an espanyòl li ye. Sela vle moun ki achte l la, se sela vle di ke li ka on laten, on moun ki de nasyon espanyòl ki achte yo, paske Ayisyen pa genyen sa ankò, li pa apatyen Ayisyen. Paske m konnen ke m chonje lontan, li te rele an, gade m bliye non an. M bliye non an, non an echape m. Men, yo rele l Royal Caribbean. So, w ap wè tout moun ap pale ke, non, yo rele l de Cameroun. Tout moun ap pale de Cameroun, de Cameroun, de Cameroun. Men l te gen yon ansyen non, e pa t de Cameroun li te rele avan. E on moun ki sonje kijan l te rele, nan kòmantè w a di m ki non l te gen avan. Ok, so, se pa Kaliko l te ye, pa Kaliko Beach, li te gen yon lòt non. Ke non an pase m. Pase m de memwa. Nou wè ke nou gen tout lanmè sa yo, nou gen plizyè plaj ke nou ka renivre yo. E m ap tounen nan yon lòt imaj pou nou ankò, ke m ka moutre nou e kisa ki genyen. Sa se la Repiblik Dominikèn. Sa se atirans touris ke yo ba yo. Yo pa pran l pou l tounen fè l tounen e pou l tounen yon slum. Yo pa pran l pou l tounen kankou yon kote ke bèt ou wè kochon la, pil fatra k vini. Yo fè yon jan ke pou atire touris vin envesti nan peyi a, pou ekonomi yo ka vin pli gran. Nou bezwen ekonomi nou. Nou bezwen bon bagay. E sa fè m te di konsa ke kòb Petro Caribe a, ke jan ke yo te depase l la, ke swa m tande ansyen sena e premye minis yo di yo fè 25 stad, lajan ke yo di depanse, ke li t ap vo mye yo te bati lekòl, yo te fè wout e yo te fè de twa lopital, ou t ap di men konbyen lopital yo te koute pou moun te ka pran swen. At least pèp la t ap di konsa ke kòb la pa t fin gaspiye. Ayiti devlopman, kilè n ap devlope? Ok, sa w ap gade sa, lakay vwazen, Sendomeng. Nan imaj sa w ap gad la. Sendomeng wi, imaj w ap gad dèyè m nan, sa se Sendomeng li ye. Wè bèl plaj, touris k ap vini, kòb k ap brase, kòb k ap bagay. Wi, Ayiti nou gen kèt ki renome, men e pa sa ki parèt premye imaj nou. Tout kote kotyè nou yo, li ta sipoze lye touristik. Paske lè touris yo soti nan peyi ki fè frèt, ann pran moun ki soti Larisi, ok, kote l fè frèt, li di bon, m anvi ale pase lune de miel mwen an Ayiti. L ap bezwen yon otèl bò lanmè pou l vini, pou l chita bò lanmè. Lè n ap gad nan televizyon, ou wè tout reklam y ap fè, y ap pale w de Montego Bay di kote de Jamayik, y ap pale w de Sandel, plizyè bèl plaj. Y ap pale w de Atlantis di kote de Bahamas ki se yon il tou, e ekonomi l baze, se touris ki fè ekonomi l. E m chonje lontan tou ke Ayiti te konn ap ekspòte manje pou ale di kote Bahamas, paske tè Bahamas la pa ka fè manje. Paske se kankou se wòch ke li ye, nou menm nou gen tè nou ka fè manje. Tout bagay nou yo kraze. Enben, se pa t 25 stad la ki ta sipoze priyorite pou kòb sa a te gaspiye. Men, se enfrastrikti woutyè, dekwa ke pou danre yo ka soti yon lòt kote pou soti. Epi, lopital, lekòl. Pèp la bezwen sante, pèp la bezwen edikasyon. Si se te nan sa ke nou te depanse kòb yo, ke yo t ap padone e lansyen prezidan Michel Martelly. Paske se te sou li menm ke pi fò kòb sa gaspiye. Menm ke prezidan Jovenel la, prèske li nan fen manda l la, li te vle fè kèlke choz, li te vle bati, m te di nou konsa ke kansè peyi a ki le palman ayisyen, yo taye zèb anba pye l la, y ap gaspiye lajan, men kounye a yo nan yon batay kounye a la ke y ap rele moun vòlè dèlko, moun ki gen machin pa remèt, kounye a pou tande Lambert ap oze l pou l di konsa ke etanke prezidan di sena si l ta vle ba yon moun li ka ba li, sa pa byen w li ye Lambert. C'est le bien du pays. Okontrè ke ou ka likide yo a piblik la epi kòb ke ou ranmase a ke li vin tounen nan trezò leta. Sa a se meyè fason. Men pa pou di ak gwo kòlèt ou se afè pa w li ye. E pa lajan w ki t achte l. Se pèp la k achte machin yo. Se pèp la ki provide li a ou menm. Jan n ap di a. Sa a m te moutre nou Repiblik Dominikèn. M pral moutre nou yon lòt vil ankò. Depi w ap parèt, w ap rive nan peyi sa, premye bagay ke w ap rankontre, ke se vil sa w ap gade. Sa a se Lèzetazini. Depi avyon ap parèt sou beach la, premye bagay yo wè, yo genyen de immeubles, des édifices ki trè wo. M pa di Ayiti nou ka bati edifis ki trè wo. Paske nou nan yon zòn ki sibi de tranbleman de tè. E nou se yon zòn sazmistik. E jan de building sa yo, si w pa fè yo antisizmik, e ou ka koz yon pakèt dega. W ap gade dèyè sa la, jan w ap gade a la, w ap gade sa, se South Beach, Miami. Kote m rete di kote West Palm nan tou, depi w di w ap desann anba nan Palm Beach, w ap wè ke se moun ki gen lajan. Lè m di moun gen lajan, moun ki gen de milyonè, epi ankò, w ap wè ke se yo menm ki gen de gwo edifis apatman sa. Apatman sa k bò lanmè sa yo, sela vle di ke gen moun ki ka lwe yon chanm k ap koute l 800 dola, ok, pou yon nwit. E touris la p ap pè pou l vin depanse ke luxury sa, e pou l rete nan yon edifis de wotè sa. Pou yon nwit. E tout kòb sa yo, yo va antre nan trezò piblik. ke touris se yon enstitisyon ki mennen anpil ekonomi nan yon peyi. Si nou anpeche touris antre, kòman ekonomi nou ap fè bouste? M pran egzanp, m te di nou Bahamas pa ka fè manje. Sèl bagay yo gen se touris e lapèch. Se sa ki bouste ekonomi yo. E Bahamas, se konsa ke peyi a mache. M te gen chans vizite Bahamas. M gen chans pou m te vizite Nassau. E m gen chans pou m te vizite Atlantis, youn nan gwo otèl tout touris prale la. Ayiti, nou ka fè l tou. Ayiti devlopman. Èske Ayiti ap devlope? Zanmi m yo, m te di m t ap touche de fim nan. E nan fim nan ke ou wè ke se pwomosyon ki t ap fèt pou Sendomeng, pou peyi vwazen ki sou kote nou an, pa gen pwomosyon ki fèt pou peyi lakay nou. Atis ayisyen yo, n ap travay di, chapo ba pou nou. Ke n ap pwodui. E pou nou menm, pou Ayisyen, men an nou leve standa ayisyen an pli wo, men pa leve standa vwazen epi pou n met pa nou anba pye nou. An nou fè travay sa a. Mesye Olivier Martelly, m reyèlman dezole ke anpil pèp la, yo, kijan m te ka di w, ke yo pa tèlman kontan, etan ke yon jèn ke yo te ba ou jere, petèt tou, ou te ka pa t gen matirite pou te konnen egzakteman kisa pou te fè, men ou pa t dwe foure tèt ou nan sa ke w touye a. Ou foure tèt ou nan sa w te foure tèt ou a, se touye w touye tèt ou an favè piblik la. Ou gen talan, ou ka fè anpil bagay, se vre. Men, manje sa pèp la te manje ke m kwè ke lansyen prezidan ki te papa w ki fè l, ba yo manje a, yo p ap janm bliye l, yo vin rann ou reskonsab tou. M dezole mon frè, men sa se la reyalite. Paske moun nan ap gade pou wè ke nan fim nan, w ap voye manje jete, e tandiske genyen w ap wè, ke m rale foto sa pou ou ankò, ke Site Solèy la pou ou ankò, pou w gade wè timoun nan, l ap chache manje nan fatra pou l manje. Etanke sitwayen konsekan, kisa w panse de sa? Men mwen dezole ke se konsa ke sa pase, ke nou wè moun yo fristre, yo pase fristrasyon nou an paske te gen opòtinite pou nou te devlope lakay nou, e menm lè w t ap vle fè yon mizansèn, mizansèn ou an, pèsonn t ap, tout moun t ap respekte l, paske te gen travay ke m kwè ke sou gouvènman papa w la, ke si l te jere, byen jere, ke yo pa t ap ba l repwòch. Menm ke m konn se Ayisyen, Ayisyen toujou, menm ke w te fè byen avè yo, gen anpil Ayisyen tou, ou pa t janm te fè byen, men e pa tout yon pèp, tout yon nasyon ki ta vle kouri dèyè nou. Enben, zanmi m yo, m kontan. M kontan m t ansanm avèk nou aswè a. E sèl bagay ke m ap mande nou, si w poko subscribe avèk chanèl Radio Zion Voice la, fè sa pou nou. L ap fè nou plezi anpil. Ke mwen renmen nou anpil. E m ta renmen ke pou nou fè pati de Radio Zion Voice. Ok? E m ta renmen nou fè pati e subscribe avèk chanèl ki rele Joudalis ke m genyen an tou. E gen yon lòt chanèl ankò k ap vini ki rele Ayiti sa k ap fèt. Ke n ap toujou broadcast videyo sa yo sou tout chanèl sa yo. Si w poko subscribe a chanèl sa yo, li pa difisil. Fason pou fè l la tou, lè w ap gad YouTube videyo a, w ap wè yon ti bouton wouj, w ap klike sou ti bouton wouj ki ekri subscribe la oubyen s'abonner, ti klòch sou kote l la, klike sou li, w ap wè de fèy zòrèy parèt ladan li, epi ou de men nan pòch. Ou menm ki pral gad videyo sa ki poko wè l, chanèl nou an rele Radio Zion Voice. On lòt chanèl rele Joudalis. Nou gon lòt chanèl ankò ki rele Ayiti sa k ap fèt. Non pa m se Pierre Simon, se mwen menm ki te vini avèk emisyon sa, ti kout videyo sa, an nou fè on ti pale, ke m te vle fè opinyon pa m pase de sa ke m wè k ap fèt de peyi m. N a on lòt fwa ankò nan on lòt videyo e m kontan m te la ansanm avèk nou. Ret ak lapè Bondye.